Bonswa tout moun, bonswa, bonswa. Nou di w mèsi paske w la avè nou aprèmidi a. Nou pote yon show espesyal pou nou, nou gen envite nou ki se Doktè Jecrois, kote ke nou pral pale de monkeypox. E nou konnen ke nou sot pase yon 2, 3 ane la, ke nou t ap batay avèk COVID. Men kounya la, gon lòt maladi ki deyò a, e ki kòmanse bay pwoblèm. E mwen te bezwen yon espè, yon espesyalis, yon moun ki konn sa l ap pale a, pou vin pale ansanm avè nou, pou ki ba nou enfòmasyon de monkeypox. Kisa li ye, kijan w ka pran viris sa, si w pran viris sa, kijan w ka pwoteje tèt ou. So, se avèk entansyon sa a nou te envite Doktè Jecrois. E Doktè Jecrois, pandan l nan travay li menm, li pran tan pou l vin sou platfòm nan, pou l vin bay kominote a enfòmasyon sa a. E Doktè Jecrois, n ap di w mèsi anpil paske w fè sa. E nou p ap kenbe l anpil, n ap moute tou dwat nan estidyo pou nou wè èske nou gen Doktè Jecrois ansanm avè nou. Doc, kòman w ye? Doc, ou tande m? Hey, Johnny, nou trè byen, kòman nou ye? Ok. Nou trè byen. E ou menm, ou tande mwen? Ya, m tande w trè byen. Bon, e nou gen yon ti friz de tanzantan nan kamera, men l ap mache. Doc, bon, m vle di w mèsi anpil paske w pran tan w pou, men pandan w nan travay menm, pou w vin pale ansanm avèk odyans lan, pou w vin pale ansanm avè nou ki de monkeypox. E w konnen, nou sot pase, wè, prèske 3 zan la, ap batay avèk COVID. Kounya la, nou vin gon lòt pwoblèm, e pwoblèm sa, se sa nou rele monkeypox. E nou pral poze w anpil kesyon, gen anpil moun ki voye kesyon ban mwen tou pa email pou m poze w. E mwen fè anpil efò pou m ekri kesyon sa yo, pou m poze w kesyon sa yo, pou ka ede moun yo konprann sitiyasyon yo menm, kisa yo ka fè pou pwoteje tèt yo. Ankò, mèsi paske w la. M ap ba w yon ti tan pou entwodui tèt ou avèk odyans lan, pou moun yo konn kiyès ou ye, epi pou n ka avanse. Donk, mèsi pou envitasyon an. E bon, se plezi ke pou m avè w nan emisyon sa, ke kote ke nou sèlman se dèfwa envite, men anpil fwa nou se telespektatè ke n ap swiv, ke bon travay w ap fè nan kominote a. Donk, non pa m se Pierre Ronald Jecrois, medsen de pwofesyon. Nòmalman, m se yon emergency physician. E aktyèlman, se osi yon espesyalis an pwazon. Donk, jodi a, se yon plezi pou m avè w pou nou debat, pale un peu de epidemi sa, e aktyèlman ki parèt la, k ap fè pale de li, ki se monkeypox la. So, pou kòmanse, Doc, ki non monkeypox la an kreyòl menm? Osinon an franse, ke jan nou menm nou tradui l. Paske sa, monkeypox sa pa gon tradiksyon kreyòl, malerezman. Pa gen yon tradiksyon kreyòl. Se sitou, ou te ka tradui l kòm variole du singe. Ok, variole du singe. Donk, sa vle di, an kreyòl ap rete monkeypox. Se kòm si w ta di lawoujòl, lawoujòl lakay senj. Yeah. Se kòm si w ta di lawoujòl lakay senj. So, sa vle di se lè w tradui mo pou mo. Ou chanje non an konplètman, moun yo pa menm konn de kisa y ap pale a. Mo pou mo. Mo pou mo. E se sa li menm an jeneral, ou konprann? Donk, l ap fè plis sans pou nou kenbe l monkeypox, ki se yon mo anglè ki entegre mo kreyòl la, e ke lè y ap pale pou moun yo plis gen sans lan. Ke w ap di yo lawoujòl lakay senj, donk sa vle di l ap ba yon pwoblèm. Paske menm an franse, yo eseye tradui l variole du singe, men li pa gen menm sans lè w te di se yon non pwòp, ou di monkeypox, right? Bon, e Doc, m ap antre tou dwat nan de twa kesyon ansanm avè w. E te m chanje screen nou an paske nou ap gade tou dwat anndan kè w kounye a la, se paske nou gon green screen ki, here we go. Ok, Doc, e premye kesyon ke moun yo te poze, m ap fè yon ti back, paske m ekri kesyon yo, pou m bay moun yon chans pou yo reponn, epi n a mete de twa bagay tou pandan ke n ap pale de sa. Youn nan kesyon yo se, kisa ki monkeypox la? Pa gen pwoblèm. Ok, ou mèt reponn pou yo. Monkeypox tout dabò, se ta di. Doktè, ok, m pa konprann. N ap fè prezantasyon an, kesyon repons. Ya, kesyon repons. Nou ka fè l konsa, pa gen pwoblèm. Mwen, si m prè pou nenpòt, pou jan ou vle fè li. Kesyon repons, ok. Monkeypox, se sa li ye? Se yon maladi, se yon enfeksyon viral li ye, ok? E ki sòti lakay bèt. Donk, kòm sa di, se yon maladi viral sòti lakay bèt. Ou konprann? Sa l fè, li bay de lezyon sou po moun nan. E lezyon sou po moun nan sanble avèk yon lòt maladi, e smallpox. Pox, se sa nou rele lawoujòl. Èske w konprann? Donk, se pa resanblans lezyon ke li bay sou po moun yo avèk smallpox la, yo rele l monkeypox. Etan done ke viris la, premye fwa yo te dekouvri l la, se te kay de senj, se te kay de monkey, ok? Li trè byen, m byen kontan w ap montre lezyon sa yo. Apre n ap ka dekri lezyon pou moun yo. Etan done ke se te kay senj, yo dekouvri viris sa premye fwa an 1950 nan peyi Dànmak, donk yo di yo rele l monkeypox. Sa vle di se sanble ak lawoujòl ki soti lakay senj. Donk se la non an soti. Men san dout se yon maladi li ye, yon enfeksyon viral ki bay lè lezyon sou po w e osi ki ka bay dè zòt konplikasyon e ki ka afekte dòt ògàn nan kò ou, etsetera, etsetera. Se sa li ye. Ok. M ap tounen ankò sou prezantasyon an. E ban nou siy avèk sentòm monkeypox la. Nou wè ke youn nan siy yo se ke se yon pakèt ti bouton, se pakèt lawoujòl nou te ka di l ye. Men, e sentòm yo? Èske w ka ban nou de twa sentòm de monkeypox la? M di w, yon moun ki atrape, ou tande m osi? Yon moun ki atrape maladi monkeypox, right, toudabò, moun nan devlope de sa yo de pwodwòm, de siy avankourè. An jeneral, e konsa, moun nan vin ak fyèv, ou konprann, moun nan kòmanse gen de tèt fè mal, e moun nan gen kò fè mal, doulè miskilè, do l ap fè l mal, etsetera. Ou konprann? Se sa moun nan prezante toudabò kòm sentòm. Ok. 1 jou oubyen pa plis yon semèn, ok, 1 a 7 jou, e ke moun nan nan kòmanse devlope maladi bouton sou po l yo. Bouton sou po yo. Men dèfwa tou moun nan sèlman premye jou a menm ka tou sou di, li pran yon 1 jou a jou nou ka di, apre lafyèv kòmanse a, lafyèv, tèt fè mal, moun nan gen glann k ap soti bò kou l, bò lenn li, èske w konprann? Anba bra li, doulè miskilè, èske moun nan fatige anpil. Se sentòm sa l gen avan. Donk apre, 1 jou a 4 jou apre, li kòmanse gen bouton leve sou po l. E bouton sa yo, yo gen de karakteristik. Ou konprann? Bouton an pral evolye li menm. Li pral evolye. Bouton yo an jeneral, w ap wè bouton yo gen anviwon gen 5 stad devlòpman. 5 stad devlòpman. Tankou sa w ap gade kounye a la ou la, si m ap gade trè byen foto sa ou pwojte yo la, yo se bouton, e pa premye stad la sa. Ou konprann? Se yon stad avanse. Lezyon yo, ke nou rele bouton yo, lè yo leve sou po moun nan, nou di ke apre 1 a 4 jou apre lafyèv la, ok, kò fè mal, tèt fè mal, moun nan gen glann ki leve sou li, anba bra l, etsetera, doulè miskilè, doulè nan do, ok. Donk, apre 1 a 4 jou apre fyèv la deklare sou moun nan, moun nan kòmanse parèt bouton sou po moun nan. Men bouton sou po moun yo, nou di ke yo gen anviwon 5 stad. Yo gen 5 stad ladan yo. Premye stad bouton an, li parèt se de lezyon sou po moun nan, yo rele de makil an medsin. Makil la ki sa li? Se de ti tach ki sou po ki pa si elve. Yo menm nivo a, sa se de la plis de vezikil, pa de makil. Ok, makil la e ti tach nwa w wè yo. Si m te ka, si m te gen kontak pou m te pwente, w wè ti tach nwa piti, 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 w wè tankou ti siy yo. Siy yo, ya. Se de lezyon yo ye tou. Ok. Ou wè lòt gwo bouton yo, se lòt lezyon. Ti siy piti piti ou wè sou po moun nan, e de makil. Ok? E konsa, yo gen anviwon 2 a 5. Sa vle di, lè w ap gade yon 10 santim, yon 10 santim ki anviwon 17 a 18 milimèt de dyamèt. E di, lè w di yon lezyon 2 a 5 milimèt, se kòmsi yon tèt yon plim. Se kòmsi tèt yon plim li. Se de makil ki sou po moun nan dabò. Makil yo dire anviwon 1 a 2 jou. Apre 2 jou, yo vin de papil. Sa w sot moutre talè a, se de papil, se de bouton ki elve, e yo di, yo pa gen likid anndan yo. Yo de papil, ok? Apre papil sa yo fin devlope, papil yo fè ankò yo menm tou fè 1 a 2 jou, sa se dezyèm stad la. Apre 1 a 2 jou, papil yo devlope, papil yo vin fè de vezikil. Vezikil yo ankò, se de bouton si-elve, men yo gen de likid anndan yo. Likid ki anndan vezikil yo, se de likid klè. De likid klè, si w pete yo, w ap wè dlo sot ladan yo, yo klè. Transparan tankou dlo w ap bwè a, right? Petèt ka gon ti koulè jòn tou piti. Answit, vezikil yo menm tou, yo dire anviwon 1 a 2 jou. Se yon maladi ki jan devlòpman l trè klasik, karakteristik. Kounye a, apre 1 a 2 jou vezikil yo vin dire a, vezikil yo vin tounen de pistil. Pistil la li menm se de ti klou, de ti bouton, lè w pete yo, se pi k anndan yo. E ti bouton sa yo, ki se de pistil la ki gen pi anndan yo a, yo dire antre yo menm 5 a 7 jou. Apre 7 jou, lè yo pete, yo vin fè de kwout. Nan kwout yo, moun nan kòmanse pral geri. Ok? Kout sa yo pral dire anviwon 7 a 14 jou. Ok. Kounye a 7 a 14 jou kout sa yo dire. Donk, sa vle di, si w ap gade bouton sou po moun nan, se yon bagay k ap dire 2 a 3 semèn. Kounye a, apre 3 semèn, bouton yo fin ale. Toudabò, bouton nan kòmansman yo te fè moun nan trè trè mal. Ke lè yo kòmanse ap evolye pou yo geri, yo grate moun nan anpil. Donk, e apre 4 semèn, an jeneral, majorite moun yo ap twouve yo trè byen, e maladi a kòmanse ale sou yo, e sof konplikasyon ki ka gen. Gen de fwa, gen de moun ki gen de konplikasyon. E konplikasyon sitou, se lakay timoun piti, avèk moun ki iminodeprime, iminodefisyan. Kòmsi moun ki gen maladi ou prale twò vit. Oubyen moun ki gen kansè, oubyen moun. Dak, ou prale twò vit, fò m reponn kesyon tout moun yo. Konbyen tan sentòm nan ap dire? Dezole, m pa t mete yon espas. Gen kesyon pral poze, m tou reponn li avan. Ya, ou tou reponn li avan. Konbyen tan sentòm yo dire? M tou reponn li avan, paske, son fil dide li ye. Donk, sa vle di ke, kòman n ap eksplike, nou, m pa konn kesyon avan. Si m te sa, m te ka tann kesyon yo, men m pa konn kesyon w pral poze m. Nou pa t gen chans pou n te pale, paske w konnen. Sentòm yo dire anviwon, yeah. Non, pa pwoblèm. Nou ka reprann kesyon yo, menm si m te di pou w la deja, pou n ka ensiste sou li. Lè w poze kesyon, w reprann kesyon an dirèkteman. Sa, yo dire 4 semèn. De jou maladi antre sou moun nan, lè l filte moun nan, anviwon 4 semèn. Sa fè anviwon 4 semèn. Avèk diferan stad, ou konprann? Ok. So, lè moun nan gen sentòm sa yo, li kòmanse wè sentòm yo, kisa pou l fè pou l pwoteje moun ki nan antouraj li, fanmi l, zanmi l, moun li travay ansanm avè yo? Monchè, anvan mwen reponn kesyon, ban m felisite w. M toujou ap swiv emisyon yo. Ou fè rechèch, ou pa vin fè emisyon konsa. Paske ou poze kesyon pou fè moun nan di bagay moun yo dwe konnen. Egzakteman, monchè. Ou oblije fè rechèch la. Non, se trè byen, ou fè travay ou. Lè n ap fè, lè n ap fè kòmsi prevansyon maladi a, ok, pa egzanp, se youn nan ka enpòtan, depi moun nan kòmanse gen sentòm, kòmsi, sitou nan yon peryòd epidemi, pa vre, ou nan yon epidemi, ou ta wè ou kòmanse gen lafyèv, kò fè mal, bouton kòmanse leve sou ou, moun sa a, li bezwen izole tèt li. Fòk li pa an kontak avèk lòt moun. Ou konprann? Fò l pa an kontak avèk lòt moun. Paske, m ap pale mòd transmisyon maladi, gen diferan mòd. Gen kontak, se bèt avèk moun, swa bèt la, moun nan al nan kontak a bèt la, pran swen bèt la, al netwaye kaj bèt la, manyen bèt la, manyen likid pipi bèt la, twalèt bèt la, èske w konprann? Sekresyon k ap sot nan kò bèt la, oubyen bèt la grafonyen moun nan. Sa se kontak dirèk moun a bèt a moun. Men kontak ki pi komen aktyèlman la, nou wè ki sitou Ozetazini Damerik, se kontak moun a moun. Se moun nan k ap fwote a lòt moun. Se moun nan k ap fwote avèk lòt moun. Donk, lè w an kontak avèk moun nan, swa po moun nan fwote avèk po pa w, swa sekresyon nan kò moun nan krache lè l ap pale, likid nan kò l al tonbe nan kò pa w, lè fini ou pran maladi a, swa ou an kontak avèk bouton ki sou kò moun nan. Si moun nan te kouche sou yon kabann osi, ou al an kontak avèk dra sa a moun nan te kouche sou kabann nan, ou ka pran maladi a. Sèvyèt moun sèvi, ou ka pran maladi a. Donk, se yon maladi, efektivman, ki de kontak moun nan avèk moun nan k ap bay pwoblèm. E yo pral dekouvri osi, pou n ap pale, m pa konn si m pral twò vit non, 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 bon, bon. Yo pral dekouvri ke maladi a, majorite moun ki gen maladi a, se de gason k ap fè bagay avèk gason. Oh, wow. So yo pase l. Nan 1000, yeah, nan dè milye de ka, nan dè milye de ka ki genyen nan plis de 16 peyi, plis de 16 peyi, plis de 16 peyi, yo wè majorite ka yo genyen, 98 pousan, 9 0, 98 pousan ka de moun ki enfekte yo, se de moun gason k ap fè bagay gason. Men èske nan ka sa. Paske yo konnen, yo di san dout se paske yo an kontak. Èske nan ka sa, èske son yon track ke yo wè, yo egzamine ke, ok, men sa, men sa son pwoblèm, men se pa yo ki koz li, se jis, se gwoup sa ki enfekte plis. Kòrèk, yo pa koz li, yo pa bay koz la, nou son maladi, son viris ki soti nan yon bèt, sitou nan senj, ke men lè moun genyen, piske kou wè moun nan se kontak fwotman, fwotman kontak fizik. Men wè majorite moun yo, se de gason, sa avèk gason. Gason k ap Donk, nou di ki 98 pousan nan ka sa yo, e aktyèlman ke yo konsidere omoseksyèl yo kòm yon popilasyon a risk. N ap pale omoseksyèl maskilen, e pa fi. Ou konprann? Maskilen. Yon lòt kesyon m te poze w. E answit yo wè, e ke lefè ke yo vin konprann se kontak moun a moun tou, yo wè moun sa yo bay timoun k ap viv avè yo maladi a anpil. Timoun ki gen maladi sa yo, se paske yo t ap viv avèk yon moun, youn nan granmoun sa yo ki maladi a, ki transmèt a timoun yo. Yes. Youn nan kesyon, Doc, èske si yon moun gen maladi a, èske l ka bay bèt lakay li? Sa vle di si l gen yon chen, l gen yon chat, èske l ka transmèt maladi sa a avèk bèt la? Alò, m pa wè okenn etid ki sot sou sa. Ok. Men èske bèt la, èske si yon bèt genyen l, èske bèt la ka bay moun li? Tout bèt nan mòd de transmisyon bèt a moun. Nou wè, nou di w ke majorite bèt yo wè bay li, kòmsi yo wè pa egzanp, squirrel bay li, kòmsi ekirèy, right? Yo wè rat pa bay li, senj, senj, monkeypox, se premye, se nan senj yo soti, se senj bay li. Ozetazini sitou, yo wè genyen. K ap viv nan prèri yo, ak pwovens riral yo, yo wè gen de chen petèt ka bay moun li. Men gen anpil bèt ki ka bay moun li, ou konprann? Men ou konnen, jan bagay la ye, se yon maladi ki fèt ap, ki fèt ap fè yon epidemi aktyèlman. Donk, de tanzantan, pral gen plis done k ap soti, e y ap konnen ki plis bèt ki bay li. Wi, efektivman, li ka soti nan bèt la al nan moun. Majorite de transmisyon ke n ap viv kounye a nan epidemi e ki kòmanse depi me 2022 a, se sitou transmisyon moun ak moun li ye. Ebyen, nan ka sa, Doc, kijan pou moun yo pwoteje tèt yo? Ok, prevansyon, ki sa ye? Dabò, se evite fwotman moun a moun. Ok? Nan aktyèlman la, si w yon nèg ou te renmen ti pwogram ou, moun ap gonfle, a ki trè anpil, ki trè crowded, anpil moun, moun sou moun, donk ou ka eseye evite al nan andwa konsa, paske ou konnen depi w ap fwote kò w avèk moun, se konsa, se kontak moun a moun ki bay maladi a. Answit, moun ki nèg ki k ap fè bagay gason, k ap fè bagay gason yo, yo menm fason yo ka evite pwoteje tèt yo, se ke konnen patenè yo a, mande l èske li menm li ta yon moun ki di monkeypox, si patenè a gen de sentom, pou yo pa fè sèks avè l. Ou konprann? Donk sa se youn nan fason ou ka evite tèt ou. E dezyèm bagay ankò, ya si moun nan, moun ki enfekte yo, yo sipoze izole jiskaske yo geri. Paske depi ou wè kout la, dènye stad lezyon, menm kout nan fè ba moun maladi a, a fin tonbe, lè po a kòmanse geri, lè po a sen ankò. Se lè sa, moun nan pa ka transmèt maladi a. Men apre sa, avan sa, transmisyon an trè, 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 trè posib, e ke se youn nan fason ou ka evite, se evite an kontak avèk moun ki gen sentom, moun ki gen maladi, evite plas ki twò ankonbre yo pou pa nan fwote avèk moun. Ok. Mwen te vle moutre moun yon statistik, pou ki rezon nou fè sa jodi a tou. Paske, Doc, lè w ap gade, e te mwen èske m ka pran statistik la pou ou, e aktyèlman. Te gen anviwon prè de 11 mil ka nan sou CDC a. E ke Florida se twazyèm state nan popilarite nan maladi a. Nou anviwon 1000 e kèlke ka nan Florida. Florida. Ki anviwon 10% de tout ka nan Ozetazini. Apre New York avèk California. Yeah. Se twazyèm state. E nou gen done yo tou, e Florida. Prè de 11 000. Florida 1085, nou met done yo sou ekran pou moun yo ka wè l. E espesyalman, ou konnen nou gen anpil Ayisyen k ap viv Florida, nou gen Ayisyen. New York an premye, California an dezyèm. Yeah, California 1945, e ou te pale de New York. Dezyèm nan lis la. New York number one, 2000 e kèk. New York a 2000 e kèk. Te m wè pou frè n ak sè nou yo ki ap viv New York. Te m wè si m ka pran New York pou yo. New York a 2295. 2000 e kèk. Se the number one state. Yeah. E fòk nou di ke data sa a, nou gen nou pran prè de 11 000 ka Ozetazini aktyèlman. Ok. Data sa a nou pran sou CDC, e se dènye update la, pandan ke nou t ap fè show sa a, se dènye chif yo. Sa pa vle di ke pa gen lòt chif ki ogmante, paske yo kontinye update data a. Men nou te jis vle moutre w diferans lan, espesyalman pou nou menm ki ka viv nan Florid, pou nou wè ke li kòmanse ravaje toupatou, espesyalman gen anpil blòk ki gen frè n ak sè nou yo, mwen te vle jis moutre data sa pou yo konnen pou ki rezon nou fè show sa, paske ke w vle ke w pa vle, se yon emergency, de toutes les façons. Wi, paske OMS, OMS, Òganizasyon Mondyal Lasante, deklare monkeypox tankou yon epidemi, donk se yon ijans epidemi ki a pòte mondyal. Depi me, depi, non, jiyè 2022 a la, OMS deklare monkeypox se yon emèjènsi mondyal. Donk, se yon bon bagay li ye pou li, lefèt ke l deklare l la tou, sa ap atire gwo peyi yo sou pwoblèm nan, e anplis, envesti anpil lajan pou prevansyon, tès osi, ou konprann? Donk, se li ye. E nou wè prezidan Biden, semèn dènyè a, te deklare tou kòm emèjènsi medikal Ozetazini pou monkeypox osi. Ok. Pou n ka fè yon rapèl, petèt pou moun ki fèk branche yo, e ke m se yon envite, jodi a pa Johnny, ok, non pa m se Pierre Ronald je crois, donk medsen de pwofesyon, donk pou nou pale de monkeypox. Monkeypox, se nou konnen aktyèlman, ki se yon epidemi e k ap fè anpil dega nan mond lan, e ke pandan ke nou soti nan yon pandemi ki se maladi covid 19, pandan covid 19 lan poko fini, e ke aktyèlman nou tonbe nan monkeypox. Donk, nou pale deja de kòman monkeypox sa ye, nou di se yon maladi viral ki soti sitou kay bèt, ki vin antre lakay moun, e ke manifestasyon klinik yo ke nou sot pale de yo a, nou di se sitou moun sa yo gen de lezyon sou po yo ki leve. Answit, avan lezyon yo parèt, moun yo te gen de pwodwòm yo rele de siy avankourè, ki se lafyèv, kò fè mal, tèt fè mal, gland leve anba bra moun nan, do fè mal, doulè miskilè, etsetera, e ke pandan kèlke jou. E nan 1 a 4 jou, doulè sa yo pral fè swit avèk de lezyon kitane, de lezyon sou po moun nan. E nou di ke lezyon sou po moun yo te gen diferan, gen 5 stad de devlòpman. Nou te kòmanse dabò, nou di se de makil ki parèt, de ti tach ki parèt sou po moun nan, e tach sa yo tou piti, de 2 a 5 milimèt. E makil sa yo dire 1 a 2 jou. Aprè 2 jou sa, yo vin transfòme an de papil. Papil sa vle di se de bouton di ki soti sou po, de bouton surélvé ki soti sou po, yo trè di, pa gen likid anndan yo. Yo dire ankò menm 1 a 2 jou, yo transfòme an de vezikil. Vezikil la ki se ankò de bouton surélvé avèk ti likid klè ki anndan yo. E vezikil yo menm tou, ki se twazyèm stad lezyon yo, yo dire 1 a 2 jou tou. Yo pral evolye an lòt lezyon ki pi mal, yo rele de pistil, ki se de ti klou. Donk se de bouton ki surélvé e si w pete yo, se pi k anndan yo. Donk yo menm ankò, yo pral dire anviwon 4 a 5 jou. Answit, bouton sa yo, lè yo fin pete, pi soti, yo fè de kwout, e kwout yo ap dire 5 a 7 jou, e se aprè kwout sa yo fin ale a, kounye a kwout yo fin tonbe, po a pral kòmanse vin tounen nòmal. Donk, nan tout stad sa yo n ap pale de kòmansman doulè yo, avèk tout lezyon nan po sa yo, moun nan kapab enfekte moun, men lè kwout sa yo fin ale, yo fin geri, lè sa a moun nan pa ka enfekte moun ankò. An total, se yon maladi ki ka dire 2 a 3 semèn, jiska 4 semèn sou moun nan, anvan ke moun nan vin pi byen. Se la nou te ye, m ba w rezime an gwo de sa nou di, de tout kesyon nou reponn yo. Monchè Dak, mèsi anpil pou rezime a, m apresye sa, ou fè l byen vit, ou konn sa w ap fè a byen. E kesyon nou ta pral abòde, bon, nou gen yon kesyon anba la, te m pran l byen vit, se pwofesè Rousseau, Doktè Rousseau, youn nan kesyon l di, èske l diferan de smallpox? So, lè w ap pale monkeypox, èske l diferan de smallpox? Efektivman, monkeypox la diferan de smallpox. Se de maladi diferan yo ye, yo pa menm viris. Yo gen de resanblans, ok, se de pox virus, yo gen de resanblans, men yo pa menm maladi. Se de maladi totalman diferan. Il est vrai ke nou remake ke vaksen yo te konn bay pou kont smallpox la, sa nou rele la woujòl la, right? Vaksen sa sanble pote de pwoteksyon pou moun kont monkeypox. Paske sa yo remake, yo remake ke depi lè yo fin eradike, smallpox se yon maladi ki eradike dan lemonn. Se yon maladi ki t ap fè ravaj ke yo retire dan lemonn, menm lòske gen de ti ka sporadik ki ka parèt, men ki pa yon maladi ki konte twòp dan lemonn ankò. Yo wè ke depi lè yo sispann a vaksinasyon kont smallpox la, e ke monkeypox kòmanse parèt. E dènye lojik ki fè yo di l, yo remake ke nan peyi Afrik de Lwès e Santral yo, de 1970, 60 a 70, ok, yo remake ke te gen sèlman anviwon 59 ka pandan 10 an sèlman de monkeypox. Epòk sa, se epòk yo te toujou ap bay vaksen kont lawoujòl, kont smallpox. E alòske yo konpare l avèk nan ka yo resevwa antre 2005 a 2007, ke w te resevwa 700 konbyen ka. Li di nan yon peryòd de 2 zan. Yo di, a men, sa k pase? Ebyen, yo remake genlè diminisyon vaksen kont smallpox la fè ke ogmantasyon de ka de monkeypox. Men se 2 maladi totalman diferan ki sanble anpil nan lezyon yo. Lè w ap gade lezyon monkeypox yo, yo sanble avèk smallpox. E sa fè menm yo ba l non monkeypox la. Men se 2 maladi diferan ki transmèt pa 2 viris totalman diferan. Ok. Dak, m konnen w gen 7 minit pou ale. Ou pale de vaksen, mwen te vle w abòde pati sa, paske nou konnen avèk covid la genyen de kontwovèsi lè w ap pale de vaksen. Nan kondisyon monkeypox la, èske gen vaksen deyò a pou li deja? Èske y ap travay sou vaksen? E... Non, gen vaksen. Vaksen monkeypox la egziste depi kèlke tan, li toujou la. Aktyèlman Ozetazini, y ap bay moun vaksen, men li pa osi y ap bay li a grand echèl tankou jan yo te bay vaksen pou, y ap bay vaksen pou kowonaviris. Donk, sitou moun ki pran vaksen yo, yo bay, gen 2 gwoup de moun yo bay vaksen aktyèlman. Yo bay vaksen pou sa yo rele pre-exposure prophylaxis. Se moun y ap bay vaksen anvan ke yo an kontak a maladi a, right? Se sitou yo moun ki vrèman a risk yo. Tankou gason k ap fè bagay a gason, ok? Oubyen gason ki pwostitiye, k ap fè bagay a gason nan pwostitisyon, k ap pran k ap pou lajan. Avèk tou moun k ap travay nan laboratwa yo. Donk moun k ap sou sekresyon yo, moun k ap travay sou viris la, jan de moun sa yo, yo ba yo vaksen an avan. Yo rele yo pre-exposure prophylaxis. Se yon pwofilaksi an prevansyon. Right? Avèk tou, moun ki bay vaksen, yo bay vaksen aktyèlman kounye a yo tou, ki elijib yo, se moun ki te an kontak avèk moun ki gen maladi a. Kounye a, pa egzanp, se kounye a w fèk rele la, w ale w rele Health Department of Florida, ou di ke, ah, m te an kontak avèk yon moun ki deklare, yo di moun nan gen monkeypox, w ap pran randevou pou w al pran vaksen an. Men vaksen an pa a grand echèl. Men m ka di w, pèsonèlman, m an kontak, gen moun k ap rele pou vaksen an, m an kontak avè yo nan lopital la. Donk, ou wè ke angouman k genyen, jan moun yo anvi vaksen monkeypox la, e pa menm angouman avèk covid la, yo t ap achte moun yo pou ba yo vaksen covid, men moun monkeypox yo, tankou mesye MSM yo, men gason k ap fè sèks avèk gason yo, yo rele anpil, yo bezwen vaksen sa anpil paske yo konnen yo konte nan 98 pousan de ka de moun ki enfekte yo. E moun ki nan branch medikal yo, èske yo pa fè pati pou yo ta ba yo vaksen an premye? Paske moun tankou w ki ap resevwa pasyan, ki pa menm konn kisa pasyan an genyen, se lè w al konsilte l, ou di, oh! Se monkeypox. Èske yo ofri vaksen sa a avèk moun tankou nou yo, moun ki nan branch medikal yo? Non, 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 non. Li pa obligatwa. Paske poukisa? Non sèlman epidemi an poko a grand echèl, eksetera, jan l dwe a, men avèk tou raple w, li sitou yon maladi de kontak. Mwen antanke medsen, m pa di se yon moun gen monkeypox, m p ap touche l, m ap mete gan pou m touche l. M ap mete PPE m, m ap mete pwoteksyon, ekipman m sou mwen, pou m apwoche moun nan, paske m konnen, m gentan wè sa li. Kontrèman avèk kovid ou pa ka wè sa kovid la ye. Moun nan gen kovid ou poko konnen, se lè l fè 2 touse sou ou la ou gentan pran. Ou konprann? Men depi moun nan parèt moun nan monkeypox, se monkeypox. E pou moun nan enfekte w, fò moun nan gen sentòm yo. Fò moun nan gen lezyon yo, fò moun nan gen, fò an kontak avèk sekresyon sa yo. Donk sa vle di ke yo pa pral, m pa kwè aktyèlman la poko gen plan pou vaksine a grand echèl pèsonèl medikal la. Se sitou moun k ap travay nan laboratwa yo, avèk nou di moun ki vrèman ekspoze yo, oubyen moun ki iminodeprime e osi ki a risk. Sa vle di pa egzanp yon nèg ki MSM, gason k ap fè baga gason, ki HIV oubyen ki gen dyabèt, donk se yon moun kanmenm ki yon kandida pou vaksen. Èske w konprann? Etsetera. Men poko a grand echèl pou tout pwofesyonèl de la sante an jeneral, tankou menm ki se yon pwofesyonèl de la sante osi, ki se yon radyo teknisyen. Donk sa vle di pou yon nès, yon moun ki pa an afè, yon moun ki maladi enfektyez, li pa obligatwa aktyèlman. Yo poko mete l kòm obligasyon nan pwotokòl CDC pou moun ki merite vaksen. Ki resous ki genyen deyò a pou moun ki santi yo enfekte avèk viris la? Ki resous yo genyen? Kisa pou yo ta otomatikman fè depi yo sispèk ke yo gen monkeypox? Depi ou gen, ou sispèk ou gen sentòm, ou kòmanse gen sentòm, ou ta panse monkeypox, se ou sipoze wè doktè w. Se sa l ye. Ou wè doktè w, doktè w li menm menm l ap konnen egzakteman kisa pou l fè, kijan pou l refere w, etsetera. Men pou ale nan IA, fò w gen sentòm grav. Ou konprann, anpil doulè, ou pa ka respire, paske maladi a bay de konplikasyon. Li ka bay bwonkopnemoni, li ka afekte poumon w, li ka afekte sèvo w, li ka ba w ansefalit. Ou konprann? Donk, li ka menm afekte zye w, omwen ke w ka menm pèdi vizyon w. Ou ka pèdi vizyon w, ou ka pa wè ankò. Donk, si w gen de sentòm grav, ou pral nan IA, men si w pa gen de sentòm grav e de kò fè mal ou genyen, ou wè de twa ti bouton kòmanse a, de twa ti tach, Nou ta pale de makil yo kòmanse parèt sou ou, de twa ti bouton, de vezikil, de papil kòmanse parèt sou ou. Nan moman sa la, w al wè doktè w. E doktè li menm menm ki enfòme, Aktyèlman, li okouran de epidemi an. Donk, sa ap atire atansyon l pou l al teste w pou monkeypox. Ok. Paske gen de tès yo ka fè pou ou, pou dekouvri si monkeypox. Tès yo egziste e tès yo fè yo. Bon, dak, e, dezole, se pou m te pran w sou Zoom nan depi kòmansman, paske gen lè sa m ap oblije fè, paske ou byen pase sou Zoom nan, enfòmasyon yo byen pase, e malerezman nou gen 2 minit pou ale. N ap ba w dènye pawòl la, kisa w ka di kominote a, kisa pou yo fè, e ki konsèy ke ou ka ba yo, epi pou n ka kite w ale, pou paske nou konnen se nan travay ou ye, fòk ou al wè, al fè biznis ou ankò. So, kisa w ka di kominote a, kisa pou yo fè yo menm nan opinyon pa w pou yo pwoteje tèt yo? Sa m ka di yo, ok, tou dabò, e pa tout moun gen, e pa tout lè w wè moun nan gen bouton sou po l, di w wè moun sa gen monkeypox. Fò n evite fè sa. Paske gen de dòt maladi ki ka bay lezyon sou po. Varisèl, woujòl, èpès, dòt maladi. Moun nan ka gen yon bouton sou po l ki pa monkeypox. Sa se youn nan bagay pou evite. Ok? Donk kounya la, si yon moun, yon fanmi kèlkonk se swa nou panse se monkeypox, moun sa fò l al kay doktè pou l al teste pou n konnen si se monkeypox. E si gen monkeypox, moun nan bezwen izòlman jiskaske lezyon yo fin pase, geri, po a geri konplètman, ou an pran kontak a moun nan. Paske nou di ke moun yo ka pran maladi a nan dra moun nan ap kouche, nan sèvyèt moun nan ap sèvi, sou si po fwote a po moun nan w ap pran maladi a, etsetera, etsetera. E si w chita ap pale 30, 40 minit avèk moun nan, jan mwen ap pale avè w la depi 30, 40 minit la, tou prè, krache k ap vole yo ka enfekte w osi. Donk sa vle di ke se evite kontak dirèk. Dezyèmman, aktyèlman, si w pa gen bezwen, ou pa gen enterè ale kote gen foul moun pou w ap fwote avèk moun, paske moun nan, si w fwote po w avèk po moun nan, ou ka pran maladi a konsa. Answit, si w gen sentom, pa pè ale ka doktè, paske monkeypox e pa yon maladi wontez li ye, e pa paske yo di 98 pousan moun ki gen se gason k ap fè bagay gason li ye, pou di a monchè m gason m genyen, si m al ka doktè a konnen m nan gason ak gason. Li bagay pèsonèl ou li ye, sa pa gade pèsonn moun, si w gen de sentom, al wè doktè w pou konn sa w genyen, paske ou bezwen konnen si w gen maladi a pou w ka pwoteje moun lakay ou. Paske depi w ap fwote a moun nan, w ap bay moun nan monkeypox sa. E gen de moun k ap gen ki p ap gen anyen, majorite moun p ap gen anyen, men gen de moun si yo gen de maladi kwonik, yo ka gen pwoblèm. Exactement. E yeah, nou pa vle confuse moun yo. Statistics se statistics, data se data, e reyalite a, si w enfekte, e ou gen dwa pa menm konn ki kote w pran menm, se pou w al wè doktè pou w pa enfekte fanmi w. E youn nan bon nouvèl ke w bay, doc, il semble ke apre yon 2, 4, 2 osinon 4 semèn, moun yo gon chans pou yo fè full recovery, pou yo trete byen pwòp epi yo fini. Yes, yes, majorite moun yo, 4 semèn, y ap soti san pwoblèm. Ok, donk lezyon kitane yo ap fè kout, kout yo ap tonbe, ok, answit ti gratèl, apre sa l pase, majorite apre 4 semèn, majorite moun ap recover. Full recovery apre 4 semèn, majorite moun yo. Ok. Se trè pe de moun ki ka gen viktim ki ka menm mouri de maladi sa. E se moun avèk maladi kwonik nou di, iminodeprime, moun nan movèz eta, timoun piti anpil ki ka gen pwoblèm. Paske lè bwonkopnemoni afekte yo, li ka tiye yo, lè l gen ansefalit la, enflamasyon nan sèvo li, sa ka tiye moun yo tou. Konprann? Men se de ka ki trè, trè ra. Ok. Well, Doc, hey, lè a rive pou ou. Mèsi anpil paske w te sou platfòm nan. Nou apresye w ke w pran tan w, ou pase inèdtan ansanm avè nou ap ba nou bon jan enfòmasyon. Ou konnen platfòm sa a se lakay ou li ye, ou envite nenpòt lè w vle. Fè nou konnen, men m ap toujou di sa, si tèlman gen enfòmasyon Doc, nou bezwen w ouvri baryè pou fè yon ti seri medikal pou nou kanmenm. Paske chak fwa w vin la, ou touye nou ak konesans, ou ede kominote a avanse, e nou apresye sa anpil, e nou espere ke w ap tounen ankò sou Ouvri Baryè pou ba nou ti bout tan ankò. Mèsi Doc. Non, Johnny, se t on plezi pou mwen. Ou konnen nenpòt ki lè w gen yon bagay ki tou fe tou flam, nenpòt lè w bezwen m, ou konn jan pou jwenn mwen. E ap toujou yon plezi pou mwen pou m avè w sou platfòm Ouvri Baryè. Ok, mèsi anpil. Nou apresye sa. Tout moun ki t ap gade nou sou YouTube, sou Facebook, e nou kwè nou sou LinkedIn an menm tan tou. Mèsi pou pasyans ou, mèsi paske w te la ansanm avè nou. N ap tounen pou ou avèk yon lòt emisyon, yon lòt pwogram, lòt vandredi. Pase yon bòn sware. N ap pale ankò. Mèsi tout moun. Mèsi Doc. Thank you, sir. All right, then voye moun yo ale a yon bon ti mizik welele. Ou konn kiyès ki welele? Non. Ah, te m bay moun yon ti welele. Well, li mete nou sou mute malerezman mezanmi, dezole, nou pa ka jwenn welele aswè a. Pase yon bòn sware.